beaucoup. Wi, mwen te swete fè li paske mwen panse nan politik lan pafwa nou yon ti jan jwe twòp ak li e moun ap pede kreye, ap di ke gen divizyon, men se pa sa pou nou gade, se pou nou gade pwoblèm lan a la baz. Pwoblèm lan a la baz, dans la mesure où pa janm genyen de ankèt ki fèt sou pratik fanm ak gason k ap fè politik nan peyi a. Mwen kwè ke l nesesè. E se sa k fè ke sosyete a kareman ap fè fas a de monstre ke li kreye, piske yo pa fè limyè sou moun sa yo. Mwen menm, mwen di, mwen fè 10 ans de vie parlementaire, e si senatè a genyen on repwòch pou l fè m, on grenn repwòch, mwen panse ke m se on moun ki merite pou yo ta ban m on kouwòn, paske m ap fè politik, m fè 4 an depite, 6 an senatè, e ke se on vòt ke m bay pa pwokirasyon ki se on krim, se kankou se on krim ke l ye. Alòske senatè a konnen pètinamman, si yo, tout moun manke konnen l, e sa k fè ke li twonpe anpil moun. Mwen menm, mwen toujou di l, depi m nan Sena a, m ap analize le comportement du sénateur Moïse Jean Charles, mwen toujou di ke mwen menm, mwen wè mesye sa, c'est un primaire qui est un faux, il est faux leader, m toujou ap gade l, lè m di fo a, faux dans son comportement. Mwen menm, mwen te mennen ankèt pou m konnen mesye a. E Préval, kote w ye an moman an, se ou pou m di mèsi, paske se ou menm ki fasone un sénateur qui est mal élu, un nommé, ou fè nome l, ou nan tonm jodi a, m ap e ou fè nome Moïse Jean Charles kòm senatè. E si te gen lajistis, mwen menm mwen te fè ankèt pa m nan Okap. Mwen te konnen ke Moïse Jean Charles, nòmalman, si lajistis te fè djòb li, Moïse Jean Charles pa t ap ka kandida, li pa t ap ka jwenn sètifika de bonne vie et mœurs. E pou l rive eli, e mwen menm m pa t konsidere l kòm eli, m konsidere l kòm nome. Sa k fè l pa t ap ka jwenn li, madam Beauzile? Paske ses mains sont souillées. Yo, men l gen san ladan l. Mwen m te pale avèk avoka l te genyen an ki di m. M pa sonje non moun ke Moïse Jean Charles te tiye nan Milo a. Men lè l te majistra, il a tué. Sa vle di ke, men, yo, lajistis pa janm fè, paske se te sou pouvwa l li te ye, lajistis pa fè limyè sou li. Donk, mentnan li pale fò, li pale fò, epi l gen anpil konplèks. Lè w nan Sena ansanm avèk l, ou chita, depi w ri, li sispèk se de li w ap pale. Donk, m te gentan klase mesye a. Paske m pa t janm konsidere l kòm yon senatè ke m te pwòch avèk li, paske c'est un primaire complexé. Donk, mentnan, ou pral akize m paske ou di m te vote. Sèlman sa w gen pou di de mwen, mwen menm sa pa di mwen anyen ke se sa. Se sèlman sa w gen kòm repwòch kont mwen menm. Ok, men pa rapò a vòt mesye Lamothe la, èske ou gon regrè ou pa gon regrè? Èske pou ou se yon kritik? E lè w te vote l la, èske w te fè l an, èske w te estime ke c'était le bon vote à faire, et cetera? Gen moun ki ka swete poze w kesyon sa. Lè mwen te vote l, mwen te vote l avèk konsyans mwen, avèk aval pati mwen. Mwen te vote l e m te fè l avèk konsyans mwen. Anvan m te pati, mwen te li rapò la Joisil lan. Joisil te ban m rapò la, mwen li l, mwen gade l, m gad foto, m gad pyès tout paspò yo, m gad tout rapò la kòrèk, m di l je vote. Epi, je laissé avèk, byen di l, paske se pa janm desizyon pa Edmonde Supplice Beauzile. Men mentnan, ou imajine w ke ou genyen on sèl, non, men menm, m pa t vle pale sou. Men nan, oken regrè pa rapò a trajektwa mesye Lamothe e de kritik ke yo fè sou li? Non. Le 12 décembre 2012, m pa t nan Sena ankò, non. Le 12 décembre 2012, mwen mande mesye Lamothe yon randevou, mwen te al kote l, e se si lakay li. M al kote l pou m di l ke gen de bagay mwen tande, mwen menm te vote w, mwen gen de senatè ki te pale m de ou, kòm moun ki miltimilyonè, m te panse ke lè yon moun miltimilyonè, li pral ede peyi a. M panse ke vrèman mwen vote Lamothe poutèt sa, paske m panse lè yon moun miltimilyonè, li p ap kapab blije ap fè kout mal taye pou l fè lajan. Mwen al di l sa nan figi l, mwen di l men sa m wè yo di m, èske se vre? Domaj, m te ba w vòt mwen an, m pa ka koupe men an. Men mwen di, yo di m ou fè peye nan BMPAD, poto, pano solè, bagay solè nan lari yo, 6000, 8000 dola ameriken, alòske mwen gade nan rejyon an, mwen wè pi chè yon pano solè koute se ant 800 e 1200. Li gade m, li pa janm reponn, jis kote m ap pale avè w la, epi li di m, eskize m yon ti moman wi, m gen yon moun ki t ap rele tann mwen, m pa fin pale avè l, m ap retounen. Epi mwen tou ale mwen menm. Donk, mwen menm, mwen, sa mwen di l piblik, piske mwen te fè sa, m p ap janm bliye l, e m make l 12 desanm 2012. et 2012. Parce que, et maintenant, le jour où j'ai laissé, où j'ai ordonné à Mélius Hyppolite ke m kite yon manda pou l vote l, écoute, c'est reconnu, se pa yon bagay ki ilegal, c'est reconnu, depi mwen menm mwen wè rapò la, mwen di, ok, moun sa li kapab, yo kapab. Ok, ki te pozisyon w pa rapò a madanm Pierre-Louis e ki apresyasyon w genyen pa rapò a pozisyon senatè Moïse, pozisyon anti-amerikèn ke l toujou eksprime? Mwen menm, mwen byen kontan, yon bèl kesyon. E se poutèt sa k fè ke mwen di, mwen vle pale de ces monstres que nous devons déconstruire, ki ap fè peyi a plis tò lè yo se artisan de mensonges continus e malerezman kòm nou pa genyen yon ankraj politik, ideyolojik anndan peyi a, yo mal pou yo dekouvri fo lidè sa yo. Ces leaders primaires yo pa dekouvri yo epi yo kite yo. Ou di sa 3 fwa, madam Beaudine. Qu'est-ce que ça veut dire primaire? Non, qu'est-ce que ça veut dire? Oui, laissez-moi, m ap vini, m ap vini. Un mensonge répété devient vérité. Quand on devrait voter, quand Edmond Beauzile te kanpe nan Sena a pou nou di aprè tranbleman de tè la, nou di on respecte un président, un ancien président américain, nou respekte l. Men mentnan, sa pa ba l ankenn dwa pou l vin prezide on komisyon de rekonstriksyon d'Ayiti. Pou l koprezide l avèk le premye minis. J'ai combattu cette affaire. Men se premye moun ki te anfas mwen k t ap di senatè Kelly Bastien prezidan, bay yon kout majorite, se te Moïse Jean Charles. Bay yon kout majorite. Donk, mwen menm mwen pa, ak mwen di w ke mwen menm mwen renmen marye la parole aux actes. Sa vle di ke pou mwen menm sa, sa, e se lè m ap di se yon moun ki fo a, fo nan aksyon li. Fo nan pawòl l ap di an, li konnen ke l pa marye l avèk aksyon li. Nan jan l ap, menm nan jan l ap viv tou. Paske, ekout, konbyen kòb, menm 80 mil, 84 mil goud, wi, ki te konn vin nan men m kòm senatè. Se konbyen kòb mwen te gen kòm salè? Donk, lè yon senatè fè 6 an w ap viv anndan otèl. Wi, men ann nou ale sou mo sa a, ou itilize l 3 fwa, primè la pou oditè yo e pou mwen menm konprann de kisa w ap pale, Madam Beauzile. Bon, mwen di ke, ekout, mwen menm mwen panse ke genyen yon background ke yon moun genyen. M pa di ke ou fò oblije inivèsitè pou senatè, c'est pas ce que je veux dire. Men mentnan mwen panse ke yon moun ki vle, gen de yon posti yon moun dwe genyen, fò l konnen ke li pa gen baz akademik nesesè lan pou ke l gen posti ke l genyen e ke li konprann ke tout moun dwe mache dèyè l e ke si w pa mache dèyè l e ke li fòk li. Mentnan, mwen tande yon kòmantè ki di ke senatè Moïse, m tande de moun di li, e m anvi gen kòmantè sou li, se lòm politik ki gen yon trajektwa, e m ta ka di ki dwat, e pandan dènye ane sa yo, e li gen yon sètèn kredibilite, e ta gen yon popilarite pa rapò a dotre, a sèten de ses pairs de l'opposition. Yon analiz rapid. Paske, èske, sou ki baz yo fè, yo di sa? Sou ki baz yo di l? Mwen menm, mwen di mwen m te nan Sena a, mwen menm m pa konnen tout moun, men m ap swiv konpòteman yo. Mwen menm mwen te viv anndan Sena a. Mwen viv anndan Sena a, on batay ki manke fèt. Bon, lè m di batay la, batay la avèk bouch. Epi, lè sa a, se tout moun rele anmwe pou n mande fèmen seyans lan. Pou n mande fèmen seyans lan, senatè Lambert te di li menm li pa kapab toufe ak bagay sa yo, piske yo toujou ap akile l, wè m site non l nomeman. Li di nou toujou ap akile m, l ap di se senatè Lambert sesi, senatè Lambert sela. Men ou menm, Moïse Jean Charles, 120 milyon goud ki nan men w lan, ke yo te ba ou al nan katye popilè la, prezidan ap mande pou n bay rapò. Èske w janm bay rapò? Ou menm John Joel, ou gen 90 milyon goud nan men w, èske w bay rapò? Mwen menm, lè sa, mwen menm mwen tèlman sezi, m pa janm konnen ke senatè konn gen tout kòb konsa nan men yo. De ki prezidan n ap pale la? Sou ki prezidan n ap pale la? Prezidan Preval. Prezidan Preval. Sa pase an plèn seyans. Donk sa vle di ke mwen menm, mwen menm, lè yon moun ap pale m de moun ki dwat, mwen menm mwen di Edmonde Supplice Beauzile dwat. Paske m mete tout moun an defi pou yo di Edmonde Supplice fè yon ak palmantè e ke l te mande peye l pou sa. Senatè Beauzile, jan de sitiyasyon sa yo kote ke Moïse Jean Charles vandredi pase al tire boulèt sou ou, menm jodi a la w ap kanonnen sou li tou, kiyès li ranfòse? Opozisyon an oubyen yon lòt kote? Non, mwen menm, ekout mwen. M pa vle pou w wè l konsa, Jefra. M pa t ap reponn non. Li konsa wi. Tann mwen ti moman Jefra, m pa vle pou w wè l konsa. Non men l konsa. Mwen kwè ke, non, non, mwen kwè ke gon travay ekriven yo ka fè l, istoryen ka fè l, ou nou menm jounalis tou nou ka fè l. M panse ke gen anpil moun ke nou konstwi e ke nou bay on bonèt ke yo pa merite. Alezi, n ap swiv ou avèk atansyon. Non, mwen di w konsa ke gen de moun ke nou konstwi, ke nou bay bonèt, ke yo pa merite. Gen de moun tou yo dekonstwi, ke yo tire nan sosyete a. Pa gen ankenn istoryen ki pou dekonstwi sa yo mete sou do moun nan. E se pou sa ke mwen menm, lè m di yon bagay, m byen peze l. Mwen panse ke mwen peze l e mwen mande al fè rechèch sou sa m di a. M pa nan yo di m site nomeman. E mwen di se an plèn seyans sa fèt. Mwen menm, mwen panse ke genyen anpil moun nan sosyete sa a, pou mwen menm, ke politik la tiye. Men gen anpil moun tou ki fè yo tiye yo. Paske lè w pran yon moun tankou Moïse di ke l te nan opozisyon ansanm avè m. Mwen menm, Moïse Jean Charles te nan gwoup 6 senatè yo. Li vin nan reyinyon avè nou yon fwa. On sèl fwa. Paske se yon mesye mwen di w ki konplekse anpil, li pa, kòmsi, pou, m pa konnen sa k fè l gen konplèks sa a, m pa ka eksplike l. Bon, byen antandi, menm si m ka konprann poukisa l konplekse a. Men, mentenan, ou di m pou m pa eksplike popilasyon an, lè li menm li gen posiblite pou ke li ap avili, l ap mete dosye sou tout dirijan politik, pa janm gon moun ki pran tan pedagojikman palan pou dekonstwi pawòl mesye sa a. Mwen menm mwen di ke, mwen menm mwen di, m te deside ke m ap reponn li. M ap reponn li, m di Moïse ou konnen. Ou konnen ke nou ka fè yon fas a fas. Nou ka fè yon fas a fas pou nou pale politik, pou w konnen ke ou fo. Pou w konnen ke gen anpil bagay w ap fè moun vale, se de koulèv ke yo ye. Donk mwen menm mwen te tyen a ce que jodi an pou mwen di l. Ok, li 8 è, n ap obsève poz drapo a, n ap retounen pou yon dènyè kesyon sou lekti sou jounen 17 oktòb la. N ap pran ti poz tou kout, garde à vous tout moun. E. M ap, wi, mèsi. Wi, m pral ba w lekti de 17 oktòb la, men m fini pou m fini avèk dosye sa ke m fèmen l definitivman e ke m p ap pale sou li ankò ni nan radyo la, ni nan lòt radyo. M fini ak mesye a. M ap di mesye Moïse Jean Charles, écoute, Alò se ou menm ki gen plis kontak entènasyonal, ou gen plis kapasite ke pèsonn, ou ap distribiye pou kowona tout ekipman sa yo, alò konnen nou pa konnen kote ou jwenn ekipman yo, nan depo Dèlma 19 la ke gouvènman an ba ou, alò ou panse ke nou pat janm di w li konnen n pa konnen? Lè jounalis poze w kesyon. Lè l t ap distribiye bagay, li pral dezenfekte komisarya, li pral dezenfekte lopital, li pral fè sesi, li gen materyèl, li mete kon yon bann bagay nan tèt, abiye avèk bagay plastik, li pral fè sesi. Alò, li se li menm ki jwenn èd pase pèsonn, pa t gen avyon, pa t gen bato k ap rantre. Lè gen yon jounalis ki te poze l yon kesyon, mande l, men pa gen avyon, pa gen bato, kote w jwenn tout bagay sa yo? Kisa l te repete? La gentan bay repons lan. Men kòmsi l konnen ke nou pa konnen ke se gouvènman Jovenel Moïse la k ba li yo. Pou l t al fè aspèsyon avèk rès materyèl kouman bagay maladi a kolera, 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 rès materyèl kolera. Covid 19. Non, rès materyèl kolera. Ok. Rès materyèl kolera. An ou di gouvènman k ba li materyèl sa yo, madam Beauzile? Kijan? Nou fè ankèt, yo di m se nan depo Dèlma 19 la l voye al chèche yo. Kòmsi Moïse, ou konnen nou pa konn tout sa? Nou pa konn tout sipò ke Jovenel Moïse ap ba ou, epi w ap fè tout moun konprann ke ou se la, ou se la vrè opozisyon, e ke ou konnen, kòm Jovenel Moïse di l gen opozisyon pa li, m panse ke si w se opozisyon, se yonn nan opozisyon ke Jovenel Moïse fòje pou fè fò w fè sa w ap fè a, a chak moman, efektivman, jan m te di l, chak moman ou wè manifestasyon an pran chè, li jwenn yon eleman pou l mete pou l ka fè, pou l ka fè, pou l ka e. Deranje le kou lè choz, li monte yon drapo nwa e wouj, apre drapo nwa e wouj li a, w ap wè l pran cheval li, li di ke non, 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 manifestasyon p ap monte Petyonvil, se nou pral devan, devan, devan anbasad, li chanje ba yo jan l vle, epi li, li, li konprann ke tout moun k ap gade l ki pa reyaji kont li, ekout, gon lè pou sa te pale, gon lè fòk gon moun ki pale l, e gon lè, gon lè pou l pale, gen gon lè fòk gen moun ki pou di l, ki pou pran kouraj li a de men pou nou di, Fòk nou dekonstwi vagabon bò isit. Mentnan, an nou ale nan, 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 nan. 17 oktòb. 17 oktòb. 17 oktòb, nou menm nan direksyon politik lan, nou nan konferans de près ke n te bay jedi dènye, nou te e, e, salye desizyon, inisyativ ki te pran pou te pèmèt ke yo òganize yon manifestasyon 17 oktòb. Nou te sipòte l e nou te mande tout manm nou yo pou yo patisipe nan mobilizasyon k ap fèt 17 oktòb la. Se pa se pa direksyon kòm tèl ki te lanse manifestasyon, men nou te sipòte l. E nou, jodi a, ankò yon fwa, nan konsta ke nou fè 17 oktòb, nou di Vrèman nou di gen gason vanyan, gen fanm vanyan ki brave danje, ki lè yo te fin tande mesye Babekyou pale, yo te ka di, en en, yo pral masakre nou nan lari a. Donk, sa ba nou plis kouraj, plis detèminasyon, nou menm fanm ak gason politik, pou nou kontinye batay la, paske nou konprann ke nou pa pou kont nou. Nou konprann ke gen anpil moun ki bezwen chanjman reyèl la. Gen anpil moun ki bezwen sòti nan eta ke yo ye a, paske gen anpil bagay ke sosyete a ap viv jodi a. Sikolojikman, gen anpil moun ki mouri deja, paske lè moun nan, moun yo vyole yo, moun ke yo kidnape, vyole, kidnape, moun ki gen pitit yo, yo tiye, yo wè pitit yo k ap pran bal, e yo enpwisan pou yo defann kay yo, papa ki enpwisan pou defann pwopriyete yo. Donk prezidan te genyen maj pou l deplase. Wi, men bon, mentnan, pou 17 la, pou 17 la, jounalis ki te sou plas te bay enfòmasyon, 17 la, li te kontwole pa patizan, pa moun ki pwòch prezidan. K ap di prezidan, yo mèt vini, vin ouvè kò w, nou la, eksetera. Men moun sa yo, se pa t bib ki te nan men yo, ni se pa t flè ki te nan men yo, ki te depoze, yo te gen lòt bagay nan men yo, te gen zam nan men yo. Ki te okipe espas la, byen pwòp, Pon Wouj, e pou yo te kapab, nan langaj pa yo, sekirize zòn nan pou prezidan an te ka vini. Yo te di yo t ap tann prezidan an pou prezidan an vini, paske yo bezwen wè prezidan yo. Se konsa m te tande yo t ap pale nan plizyè radyo ki te an dirèk, ki t al pale ansanm avèk yo, Pon Wouj. Mentnan, prezidan an pran desizyon pou l pa ale avèk staf li, li pran desizyon pou l pa ni al Pon Wouj, ni ale Machan Desalin, nan okazyon an, jan w t ap di a, wi, Danio, li fin depoze flè a nan Mupanah, li fè yon ti deklarasyon tou kout, zwit, nou pral ba w pou lesansyèl sa ki di nan deklarasyon an. Aprè sa, li fonn kon bonbè. Wi. Moun yo di l al dòmi. Li te ka pa oblije al dòmi, li te ka al fè sa l vle. Men se te leve bonè, ou konprann. Brèf, pa tout bagay moun yo di pou di non. Ah, bon wi. Bon, brèf, sa se vre wi. Sa prezidan an di? Bon, prezidan an fè yon apèl a linite. Li mande, li di se nan antant y ap kapab goumen pou yo jwenn byennèt kolektif y ap chèche a. Li di se menm batay sa a pou yo kontinye, menm batay Desalin t ap mennen an, pou yo kontinye mennen l tou pou byennèt kolektif popilasyon an, pou elektrisite, pou enèji, pou konstriksyon wout, pou jwenn dlo. Prezidan an di se pou sa nou mande lapè, nou mande linyon, ke ou te nan opozisyon, ke ou te nan pouvwa. Nouvèl jenerasyon an gen bagay l ap tann nan men nou, e l ap tann nan men nou chanjman. Chanjman sa a, l ap pase pa refòm. Ey, fè yon ti kanpe la. Moun ki ta manch nan men yo, Pon Wouj la, yo nan lapè, yo nan linyon an tou? M pa konnen non, men ou di m sa prezidan an di, m ap di w sa prezidan an di, kounye w ap poze m kesyon sou sa prezidan an di. Non, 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 se sa prezidan an di. Wi. Pa gen dwa mande l sa tou menm? Non, lòt moun yo konn al poze yo kesyon yo menm. Desann anba al toujou. Bon. Gade menm nan dòmi mesye pa prale non. Menm nan dòmi l pa prale non. Tout moun konnen m lach. E se reconnu d'utilité publique. Menm nan dòmi, ou wè se pa t ap fè wout sa. Donk se sa prezidan deklare. Deklarasyon tou kout, lakonik, tou kout, zwit. Men se kesyon jounalis yo ta pral fè l kou paske m gen enpresyon l te ka pale toujou wi. Men lè jounalis, ou konnen jounalis se ti nan nèg yo ye. Prezidan pou pral pon wouj! Sa l di? Il faut mépriser le chien pour avoir une bonne sentiment, papa. E pa sa prezidan an te fè non. Ti franse sa e franse timoun. E pa prezidan. Men pa, m pa kwè l pran nou pou sa. Li pa pran nou pou sa. E pa sa prezidan. Prezidan pa di sa Daniel. Men l pa reponn kesyon pon wouj la. Men sa se anmèdan. Men yo bonbade la kesyon pon wouj la. Ou pral pon wouj prezidan. Ou pral pon wouj. Pon wouj la se yon defi. Konprann sa se ton defi l te ye pou prezidan. Son le croix de ton père, le croix de ta mère, viens piler si tu peux. Prezidan pa okipe yo. E prezidan fè zèl. Ala istwa. E moun. Non men prezidan pa t ap janm al pon wouj. Paske se non se ta bay moun ki di ke G9 ap travay pou prezidan an rezon. Paske se yo menm ki kontwole espas la. Prezidan an gen dwa. Paske an 2018 prezidan ale. E te lòbèy, wòch tire, bal, etsetera, tèt kase. Si ane pase l pa ka ale paske opozisyon kontwole anba. Men si ane sa G9 kontwole, prezidan vin ale, prezidan vin, ou konprann, fè chèlbè. Nou sonje aprè pon wouj la sa k te rive Lasalin. Byen si, byen si. Non, wi, se depi lè sa yo kontwole tout zòn sa. Se te aprè gwo ensidan sa vin gen premye masak Lasalin. Wi, wi. Donk se aprè sa yo kontwole tout zòn sa. Lòt bandi vin kontwole tout zòn nan. Bon. Nou sonje tou pon wouj la, ki dènye demonstrasyon yo te fè la nan mwa jen, jiyè, m pa sonje non, lè yon dimanch aprè midi. Se pratikman, pratikman, bon, anfèt, avan, petèt avan dènye gwo prestasyon mesye yo, lè yo federe a. Wi, wi, wi. Wi, wi, yo te fè yon bèl demonstrasyon, yon gwo demonstrasyon. Apre sa, pral vin gen manifestasyon opozisyon an, ki te fèt sou lobedyans direksyon politik demokratik la, òganizasyon politik demokratik yo, yo menm ki te pran lari a. Avan nou al pale avèk Edmonde Supplice Beauzile, ki se youn nan òganizatris mouvman sa a, jounalis nou Jean Daniel Sénat te fè pakou la ansanm avèk yo. Sénat, bonjou. Retounen ansanm avèk nou sou jounen 17 la. Pakou la, te gen bal ki te tire, te gen gaz lakrimojèn lapolis lanse, e te gen moun ki blese. 95 an sivil ki te gen zam nan men yo tou. Se vre? Se sa m tande plizyè radyo di. Sénat, ou te la, bonjou. Bonjou Tiben, bonjou dam yo, bonjou Roberson, bonjou Greg, bonjou tout moun. Efektivman Tiben, kòm yo te anonse sa depi plizyè semèn, e yo te entansifye apèl a mobilizasyon, apèl a mobilizasyon pandan semèn avan 17 la, e opozisyon an te nan lari, e samdi 17 oktòb la pou te egzije depa prezidan Jovenel Moïse. Gen plizyè pwen de rankont e ke e patizan opozisyon yo yo menm nou te ka remake yo, notaman sou Channmas la epi tou nan Kafou Ayewopò. Nan yon moman, gwoup ki te Channmas la te rejwenn gwoup Kafou Ayewopò la pou te kapab defile nan lari a. E te gen plizyè lidè nan opozisyon ke m te remake sou beton an, e yo te pwomèt sa tou, tankou André Michel, Nenel Cassy, e Antonio Cheramy, m te wè. Antonio Cheramy, Paul Denis, e bon, se vrèman anpil, e depite Antoine Roudon Bien-Aimé, Rony Timothée, se vrèman anpil lidè opozisyon an ke m te remake. Opozisyon an, enben li menm, e sitou André Michel ki te vrèman kontan paske manifestasyon an te pran, li di le peuple est de retour, e yo te panse ke pa t ap gen manifestasyon jodi a, e pour que tu saisisses, se entre autres slogan ke André Michel li menm li t ap lanse pou l te kapab montre kontantman l pa rapò avèk manifestasyon ki te reyalize. Manifestasyon sa, selon lidè yo, yo te di nou ke, Nenel Cassy sitou te di le fèt ke prezidan an pa al Pon Wouj, enben, yo te kontan, yo te panse ke se yon viktwa, e yo di yo prale Petyonvil chèche prezidan an, apre sa y ap desann sou Channmas nan Palè Nasyonal. Se sa yo te pwomèt. Men manifestasyon an te pral kraze Dèlma 65, e te gen moun ke yo pa rive idantifye ki te tire sou manifestan yo. Mwen menm m te konstate on moun blese, men gen dòt konfrè ki di ke se omwen 2 moun ki blese pa bal nan nivo Dèlma 65. Sa te pral fè yon gwo panik, lapolis bay gaz, manifestan yo tante mete dife nan kay ke yo estime se la moun nan te kache pou l te tire sou manifestan yo. Donk se te yon sitiyasyon vrèman tansyon, e pa la swit, te pral genyen 2 moun nan Dèlma 95 lan, 2 endividi ki te gen gwo bagay nan men yo, gwo zam nan men yo, nan Dèlma 95, nou konnen ke Dèlma 95 se Gwo zam ou di? Wi. Pa t gen lapolis sou pakou a, lapolis pa t wè yo? Si lapolis pa t wè yo, lapolis te wè yo. Hein? Lapolis te wè yo, menm jan tout lòt moun te wè yo. Epi? Kòman epi a? Epi anyen? M ba lapolis Roberson. Mezanmi, depi maten ap pede menm siyad nan poze w se de vye kesyon. Ah bon? Wi. Non men, Sena. Wi. Sena, nan konferans de près, dènyè konferans de près. Men Sena pa di m ki kantite moun ki te nan lari a, non? Avan, avan, ban m poze, paske anfèt, nan konferans de près ke yo te bay la, pakou a, se te Dèlma 60 ke yo t ap vire. A ki moman yo deside moute 95? Anfèt, yo pa, bon, jan m di w la, mwen m te pale avèk Nenel Cassy ki di ke yo menm yo pral Petyonvil. Yo pral Petyonvil chache prezidan epi answit y ap desann lavil. Men deja nan Dèlma 60 la tou, te gen kamyon, kamyon dlo a ki te la. Wi, wi, wi. Pou te anpeche moun depase. Wi. Paske anfèt, yo te on ti kras apre Dèlma, apre 60, e yo kanpe. Yon fason, m panse pou te anpeche ke yo monte. Men yo te kite 60 lan, yo te kite 60 lan lib pou mesye yo vire. Dayè, se sa yo te anonse nan konferans de près la. Ok. Men, bon, m pa konnen pou kisa yo te deside chanje pakou la, men, toujours est-il ke yo pa rive nan youn nan destinasyon ke yo te genyen yo. Ok. Estimasyon de patisipan nan manifestasyon sa? Anfèt, yo te plizyè santèn. Te gon, te gon, nan moman ke yo atenn pik yo, se te nan moman ke yo rive nan zòn Dèlma 33 pou monte, pou monte yon ti kras pi wo. Men aprè sa, m te pral konstate, bon, m pa konnen pou kisa non, m te pral konstate a chak fwa ke foul la, l ap redui, gen moun k ap kite manifestasyon an, etsetera. Men vrèman, lè yo atenn pik yo, yo te plizyè santèn nan lari a. Ok. Epi, manif lan al fini sou Channmas, m te wè kèk lidè ki t al depoze flè nan pye Papa Nasyon an. Efektivman, André Michel li menm, li te finalman rive sou Channmas la avèk plizyè lòt lidè nan manifesta nan opozisyon an. Ti Ben, yo te fòse baryè plas Desalin nan pou te kapab al depoze yon jèb flè anba estati Jean Jacques Dessalines sou Channmas la. Mentnan, sa rive tou, manifestasyon opozisyon an fèt nan yon kontèks kote ke te gen gwo menas ki t ap fèt pandan jou 17 la, moun avèk zam ki kontwole gang, eksetera, ki t ap fè gwo menas pou t ap di yo se byen jwenn byen kontre. E genyen tou pwòch pouvwa ki t ap di popilasyon an pa al manifeste. Donk, manif lan fèt nan yon kontèks byen patikilye. Wi, nan yon kontèks patikilye, non sèlman pwòch pouvwa, ou te ka wè, ou te ka wè tou gen de ofisyèl ki ap fè de piblikasyon sou entènèt la pou, ou konprann, pou envite moun yo, e yo di se la, pa egzanp, ministè jenès spò, Desalin vle lapè, etsetera. Donk, se te de mesaj konsa, menm prezidan tou. Prezidan te fè 2 tweet, m kwè lavèy, li te envite moun yo pou yo konn ki batay ke yo vle, etsetera. Donk, pandan opozisyon t ap fè apèl a manifestasyon, men pouvwa a li menm li t ap fè de mesaj pou dekouraje moun yo al manifeste. E yon lòt kote tou, sa rive nan yon kontèks kote ke opozisyon an te parèt divize sou mouvman y ap fè a, avèk Moïse Jean Charles, tout moun panse ki t ap nan Pòtoprens, atèl pwen ke youn nan òganizatè yo te anonse l t ap Pòtoprens, e Moïse Jean Charles pral pran distans li pa rapò a sa, e pral gen ti pawòl pa piman bouk, youn te pral voye sou lòt, donk se kontèks jeneral manifestasyon 17 la te fè. Men ou te wè tou nan kan pouvwa a, yo te vrèman pè 17 oktòb la, paske yo te deplwaye tout sa yo gen nan fon mal yo kòm armada yo pou yo te fè pwopagann kont 17 oktòb la. Sena, mèsi anpil pou repòtaj sa a. Anfòm ti moun, kenbe la. Ok, an nou pran ti poz la. Nou pral tande vwa politik la kounye a la avèk Edmond Supplice Beauzile, youn nan òganizatris yo ki pral vini. Yo pran pozisyon tou. E aprè sa, m wè senatè Caton ap ekri la. E nou pral vini sou sa. Men an nou pran ti poz la. E n ap tounen avèk dòt reyaksyon sou 17 la, sou manifestasyon 17 la. Avan ale, kite m li yon ti tweet. Li l non. Barreau de Port-au-Prince. 3 jours de deuil ont été décrétés suite à l'assassinat de Maître Dorval. Les avocats ne feront le deuil que lorsque les auteurs de ce crime auront été jugés. Nous attendons.